Nou lage entèvyou. Atis la, mwen byen kontan vin nan emisyon ou pale pale anpil la, pa vre? Wi. Ok. Depi konbyen tan ou nan mouvman an? Nan mouvman an depi a 15 an. Ok. Depi kilè w ap chante a? M ap chante a 9 an. Ou menm ak Kanaval, kiyès ki nan mouvman an premye? Kanaval la premye. Yeah. Kisa w prepare pou piblik la la raz? M ap ba piblik la yon ti bon ti avangou. Ok. Èske ou panse y ap satisfè avangou a? Wi. Parce que vous êtes très belle. Check! Check, check, check. Wè di nou atis la, non? Atis la, kòman, di piblik la kòman w rele? W ap plase bay nèg yo. Non pa m se atis Djama. Di se Demi Kore. Se Demi a. Nou akonpanye yon nèg, ki nèg sa? Non DJ m se Master Jol. Master Jol. Èske ou abitye jwe a misye deja? Wi, misye byen jwe. Konbyen pwogram ou jwe a misye deja? M jwe 8 pwogram a misye. A misye 3600 dola. Misye pa achte rad a pwogram a konbyen? Hein? Misye pa achte rad a konbyen? M t achte yon moto dezyèm men ba misye kraze. Ok, ok, ok. Ebyen ou fè pou misye la, misye pral akonpanye w la, e misye k ap ba w beat. E misye k ap ban m, aprè mizik sa, l ap fin jwe mizik sa, m ap ba misye 200 dola pou l al fè fresh. Ok. Ok. Misye mèt lage. Ki mizik ou pral entèprete la? M pral entèprete Ayiti p ap janm chanje. Ok. Ebyen lage non. DJ a. DJ a. This is DJ Master John. Klèk. Master John. Ready la. Oh, that's sa misye. Talè. Oh. Ayiti, fòk li p ap janm chanje. Ann respekte jèn peyi nou p ap janm mache. Ann poze. Li mal pale, nou pa gen prezidan k ap janm chanje. Je. Poze. Poze.